nan kò Guerby, Guerby tonbe, Guerby pandan lopital, Guerby pran fè 3 jou, Guerby retounen sou tèren an, Guerby, bon, bagay sa m pa ka pale l, m pa ka. E sèlman Grann Santàn Charitab ki pou ta esplike sa, paske mwen m konnen, m pa konnen m gen lavi, paske depi lè m wè nèg yo debake sou mwen, sof ke gen 2 nèg pami yo m konn figi yo, m konn kiyès yo ye byen nan Pòtoprens. Paske m se nèg bò, malgre m se nèg andeyò, men m leve nan vil la, m konn figi anpil bandi. M wè figi yo, e mesye, m ap anonse nou ke m gen m rive sou nou. To ou ta, to ou ta m ap rive sou nou paske m te wè figi 2 nan nou. Gaby, bon fò m di piblik la, e premyè fwa san m tresayi, e premyè fwa tou m wè pil boul leve sou mwen, kòmsi on bagay ke mwen menm jounen jodi a ki fè m pè, ki fè m arive sezi, sitou se ta midi boul. Medam, mesye, Guerdy vivan, e si n wè Guerdy, n ap met 2 men nan tèt nou. Guerby, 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 Guerby Geffrard. Si w di Guerdy, y ap panse se lòt moun ki gen kanè nan mwen, e ki gen kanè ki parèt kòm Guerby. Se Guerby li ye, Geffrard, e tout moun konn sa deja. E m ap fè konnen, e sof ke m ap di mèsi avèk tout popilasyon ayisyèn nan, paske lè m retounen, depi lendi a 10 è di swa, ke, paske, e, sof ke ti madanm sa k rele Sentàn nan, li te di m se, li di m mèt poze, sof ke m ap fè 3 jou, 3 jou yon kote ke, e kòmsi m ap, li plonje m nan lanmò epi li di m, m ap ba w vi, kòm Jezi Kris te fè 3 jou, li te mouri, apre 3 jou li leve, pa gen moun ka tiye l ankò. Li di mwen, w ap fè 3 jou, w ap gen pou fè 3 jou, epi apre sa, w ap tounen, w ap tounen kote w dwe tounen an. Ebyen, m wè tout lemond, m wè tout lemond te sekwe, anpil dlo koule nan zye. Tout moun ki te kriye pou Geffrard Guerby yo, ki se delege SPNH ke nou renmen anpil la, dlo p ap janm koule nan zye nou ankò pou mwen, pou jiskaske lemond disparèt. Sa p ap janm fèt ankò. M di nou anpil mèsi, e tout sa ke laprès ap di yo, vrèman, se te sa. Yo asasinen Geffrard Guerby, sof ke m ap toujou di sa, gen de nan nèg yo, m panse ke nou wè m te fikse nou nan zye avan n fè sa. E menm ke l te fè nou, m wè figi nou, paske m konnen nou. M ap rive sou nou to ou ta. Gaby, lè asasina a, e ou pran plis ke 5 bal, ou tonbe e tout moun wè bagay yo, e mete w nan sèkèy, e m wè sèkèy. M wè sèkèy, mete w nan sèkèy, epi lendi, Guerby Geffrard, Guerby Geffrard tounen, e tout moun sezi, Guerby Geffrard aktyèlman la, se li k ap pale la. Ya, bon, m ap pale, malgre tout moun konnen pa sansiblite, e m ap pale avèk ou, m ap tranble paske kòmsi m poko santi m reprann mwen, paske mwen ap pran swen. E ti madanm ki rele Sentàn Charitab la, l ap ban m swen e l ap voye m, lè l di m sòti, m ap sòti pou m pile beton an avèk polis yo, pou m rekòmanse avèk lit polis yo, pou m kontinye avèk li. Men sof sa ke m ap di, nou la, nou la, nou pa, bon, m p ap di nou pa mouri, nou p ap janm, nou p ap mouri ankò, paske lòm tiye m deja, e sa e te misyon sa. M ap di tout moun ki t ap kriye yo, nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Nou make sa, nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Tout moun ki t ap jwaye yo, m ap di nou sa, sa fèt la, e sèlman tout fòs yo, paske anba syèl ble sa, m te toujou konn di sa nan live mwen yo, syèl ble sa pa la pou l kouvri tèt mechan sèlman, li la pou l kouvri tèt tout moun ki jis, ki dwat, ki entèg, ki ap batay pou sa ki jis. Non sèlman m di nou sa, Geffrard Guerby is back nan non tout bitasyon, nan non tout espri yo, nan non Sentàn Charitab Ansafolè, nan non Senjak, nan non Ogou Feray, nan non tout espri yo, nou tounen, nou back ankò, nou pral batay. Polis yo, nou pral alèz. Paske Geffrard Guerby tounen pou l batay. Klè. Lajenès, fòm e jodi a m ap fè nou konnen ke Guerdy Geffrard se fanmi John Colem Morvan kot manman. Guerdy Geffrard se jodi a m ap rekonèt Guerdy Geffrard anndan Jan Rabèl li soti nan peyi papa m menm. Sètadi m ap konnen misye se fanmi m Guerdy Geffrard sa ye, sètadi John Colem Morvan nan batay kounye a la. Ebyen, mwen John Colem Morvan m ap fè konnen, m ap fè pèp la konnen ke lemond konnen ke manman m se fanm Bonbadopolis, lafanmi Josiren. Tout moun konn sa. E sou Jan Rabèl, tout moun konnen m se lafanmi Jefra. E tout moun konnen m fèt Mol Sen Nikola. E sa vle di, jan pa m se moun Jan Rabèl, m fèt Mol Sen Nikola, manman m se moun Bonbadopolis. Epi nou pral batay. Moun Nòdwès, e Sentàn soti nan Nòdwès, e menm kote avèk nou, Ansafolè. Sa vle di, nou pral batay. Batay la poko fini. E bawon pa aksepte batay la fini konsa. Li twouve ke m se sèl vivan ki ka batay pou polisye, ki ka batay pou peyi sa. Ebyen, qu'il pleuve, qu'il tonne, m toujou di sa yon jou, fòk chak Ayisyen manje pa liks pou yo. Fòk chak Ayisyen, yon viza pa liks pou yo, al viv nan peyi etranje pa de liks pou yo. Nou pral batay. Sof ke m ap di nou, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, mwen tounen, avi de rechèch pa avi de rechèch, m back, nou pral batay paske nou dwat, nou entèg, nou pa kowonpi, nou poko janm pran demand esplikasyon nan enstitisyon an depi lè m te vivan pou jiskaske m mouri, pou m retounen ankò la. Nou pral batay paske nou pa gen pou n pè, paske lemond aksepte pou nou batay. E se kounye a m ap gade m wè konbyen moun ki te kanpe avèk nou nan batay sa, ki te batay, ki te kanpe avèk Geffrard Guerby, pase m ap monte sou Facebook la, sou paj kèk moun mwen k ap montre m ki kriye ki te gentan genyen nan tout kat pwen, kat kontinan nan peyi a, Lewòp, Lazi, Lafrik, Lamerik, Loseyani, nan tou le senk kontinan, m gade m nan tout kat kwen peyi Dayiti. M gade mwen kòman moun t ap rele anmwe. Ebyen jounen jodi a mwen jwenn Kòlèn Mòvèn, monchè, m di Bondye mèsi, m di tout espri yo mèsi, m di bawon mèsi k pa t aksepte resevwa kadav la. Nou pral batay. Les policiers, je suis là, je serai toujours là et la bataille continuera jusqu'au tombeau. Gaby mèsi bokou m konnen ke fòs la on jan diminye zanmi m salye zanmi an pou mwen pa gen plis. M poko ka batay paske m pèdi anpil san, m pèdi anpil san m poko ka, m ap reponn mwen pa twò lontan paske m ap tann ti madanm nan, Sentàn di m se li k ap voye m, ke li k ap retounen m, k ap di m men kilè pou m foule beton an avèk popilasyon nèg moto yo, anpil respè pou nou, jounalis yo, medya an liy televize e koute yo. Anpil respè pou nou, pèp ayisyen an, lemond antye, anpil respè pou nou, anpil dlo koule pou mwen, fòk dlo sa yo te koule pou pa janm koule ankò, nou back, wi, I am back again e nou pral batay. John Colin Morvan se fanmi nou ye, n ap batay frè m, m toujou la, sof ke m poko gen lòd pou m boule beton an, lè se tan bay charitab an sa fole bay lòd, n ap boule l pou n di gouvènman an fòk peyi a gen sekirite, fòk tout moun ka viv byen, pou n di Léon Charles pou si yo pa ka bay sekirite ke yo demisyone, ke nou pa rekonèt yo kòm moun k ap dirije peyi sa ankò. Mèsi bokou John Colin Morvan. Fò m di w ke sa k fè w pale avè m jodi a pa achte figi w ap achte figi m, se rete w te rete ou te rete ou te dous avè m pou w pale, vin pale ak John Colin Morvan. Ou pa gen. Sa vle di se sa k fèt la John Colin Morvan, pou m di sa pou m ka ranfòse l, se pa ou, se pa pou achte figi, men se granmoun k ap travay la ki rele Sentàn Charitab la, se li k di se avèk yon nèg Nòdwès pou m parèt. Menm jan m te rele nan yo disparèt mwen, fò m fè konnen ke kiyès ki rele Sentàn Charitab la. Li di lakay pou lakay, ki nan fouye pou pye bèf, n ap pran kay pratik. Ou konnen m poko gen fòs a di nou pèdi anpil san, men m konnen ke n ap ranplase san yo. Zanmi m, bat bravo pou tèt ou, n ap kenbe kontak san presyon. Salye zanmi an pou mwen, lè m di zanmi ou konn sa sa vle di. Wè, an fanmi, an fanmi, an fanmi. Ok brother. Mèsi dèske ou patisipe a, fò ou pale avèk. Anpil respè pou ou John Colin Morvan. Pèp ayisyen m renmen nou, nèg moto, nèg taksi moto, nèg kamyonèt yo, laprès, m konn nou renmen m anpil. M renmen nou anpil, tout moun ki dwat nan peyi a, m renmen nou anpil paske nou renmen m. Tout moun ki dwat nan lòt peyi yo, nou renmen m, m renmen nou anpil. Nou pral batay, m konnen nou kwè nan mwen, nou pral batay.